Soso Reyalite. Nou baze sou ansèyman teknoloji e nou pote anpil anpil bon bagay pou ou la semèn sa ki se teknoloji. Salut tout moun, yon fwa ankò se Soso Reyalite ki rantre nan kay la. E jodi a nou vin pale w de 2 bagay. Nou vin pale w de teknoloji epi nou vin pale w de lang espanyòl la. Ki enpòtans lang espanyòl la genyen? E de teknoloji a nou vin pale w de ki risk ki genyen lè ou gen yon chanèl YouTube. N ap tounen apre poz la, m ap di nou ke ou menm ki pa t ko abòne, pase abòne, like, epi kite yon kòmantè. N ap tann ou fè sa, n ap tounen apre poz la, ke Bondye. Salut chak grenn moun ki ap swiv nou, mèsi dèske ou menm ki sot abòne, epi tou ki like, kite kòmantè ou, e ki toujou sipòte nou. E ou menm ki potko abòne nou, toujou, map toujou konsidere w sou chanèl la, e ou menm chak fwa ki toujou gade tout videyo nou, m konnen ke yon jou wap abòne nou kanmenm, yon jou wap sipòte nou kanmenm, paske se bagay pozitif nou toujou pote sou chanèl la. Jodi a nou vin pale w de ki risk ki genyen lè w gen yon chanèl e YouTube, epi tou nou vin pale w de enpòtans lang genyen. Men n ap pale w vrèman de lang espanyòl paske se sa nou anseye sou chanèl nou an. Nou kapab di w ke risk ki genyen lè w gen yon chanèl, premye bagay la, depan de lè w kòmanse chanèl la, Kit ou te gen ou te gen 1000 è, ou te gen 3000 è, depi 1 an rive, ebyen y ap rekòmanse a zewo pou ou. Ou ka toujou wè ou wè è de tan yo, men w ap rekòmanse a zewo. Nou kapab di ke fòk ou fè anpil pridan avèk sa, pou w kapab rive avan 1 an. Dezyèm bagay n ap di w, lè ou gen yon chanèl, ou kapab pran copyright si w pran bagay moun mete sou telefòn ou, sou chanèl ou. E nou kapab di ke li gen anpil danje ladan l, men li pa twò grav ke sa. Ou kapab retire copyright la, depan de kijan yo ba ou l. Si te yon videyo w ap fè, epi tou entwo a genyen yon kèlkonk yon son ladan l, epi son an gen copyright, ou gen dwa retire l, sa pral depan konbyen son ou pran ou fè melanj. E n ap di w ankò ke si te dwa dotè ki sou videyo a, ou gen dwa, sa pral depan, moun nan gen dwa pran tout view yo, konsa si li elimine videyo a, yo gen dwa ba w yon sanksyon 3 mwa. E n ap di w ke risk ki genyen ladan l, si yo ba w sanksyon tankou yo resevwa 3 reklamasyon pou ou, tankou ou jwenn 3 reklamasyon pandan mwa a, yo kapab elimine chanèl ou a. E n ap di w yon lòt risk ki genyen ankò, moun gen dwa chante yon chante, yo pa t bay, yo pa t bay dwa kòmsi pou yo pou yo chante l. Li gen dwa mizik kretyen, gen anpil kretyen kounye a, sitou si te moun si moun nan ap viv aletranje, li gen dwa yon prèch, li gen dwa yon atis kretyen, li gen dwa nenpòt atis, paske lòt atis yo toujou difisil pou yo kèlkonk pou yo e pou yo pran mizik yo pou yo poste sou chanèl sou pwòp chanèl yo. Men sitou atis kretyen yo, moun yo toujou di konsa, non sa se kretyen yo ye, yo pap fè sa, e ou gen dwa pran dwa dotè, e dwa dotè sa si yo ba ou e 3 pandan 3 mwa ou jwenn 3 3 ou jwenn 3 deklarasyon, ebyen e pa deklarasyon non, reklamasyon, ebyen ou kapab pèdi chanèl la. E m ap di w fè anpil anpil pridan avèk sa, sitou si w poko monetize. E m ap di w konsa, nan monetizasyon an, men danje ki genyen ladan l. Ou gen dwa poste yon videyo, li pa gen dwa dotè, yo pa fè reklamasyon sou li, yo pa reklame l, yo pou yo pou pa gen copyright sou li. Epi tou lè w pral monetize, epi tou yo di w ke w pa ka monetize paske videyo sa li pase sou twòp chanèl. Se tout danje sa gen ladan l. Ou gen dwa fin monetize epi tou yo demonetize w epi yo pran tout Sa lè se si w pa gen aplikasyon an. Kèlkonk yo gen dwa pa kite w anyen menm, yo gen dwa kite w 200 lè, 100 lè, sa pral depan de yo menm. Konsa tou yo gen dwa pran tout nèt, yo kite w a zewo. Se tout danje sa gen ladan l lè w poko monetize. Lè w monetize, sa pa vle di ke Ou pa ka pran dwa dotè. Ou kapab pran dwa dotè si w poste yon bagay ke ou pa sipoze poste, ou kapab pran dwa dotè. Se poutèt sa m ap di nou toujou fè pridan lè n ap poste bagay ki pa pou nou. Lè w fin monetize, ou gen dwa si tankou ou pale avèk moun nan, epi tou li gen dwa pa ba w dwa dotè, li gen dwa pèmèt ke ou poste videyo l nòmal, men li pa ba w dwa dotè. Men tou, fòk ou fè anpil pridan, fòk ou tankou konnen ke videyo w ap poste a, ou p ap pran dwa dotè sou li. Paske talè tou monetize, yo gen dwa ba w sanksyon. E m ap di nou timoun, gen yon bagay ki rele 4000 è. Lè w fin genyen 1000 abòne, kèlkonk ou gen 1200, kèlkonk ou gen dwa gen sa yo, ou bezwen 4000 è. E 4000 è sa yo, fòk ou fè yo, si toutan w pa fè yo, ou p ap ka monetize. E lòt bagay m ap di ankò, e ou menm k ap fè laj, toujou fè pridan nan laj w ap fè yo, paske ou gen dwa fè laj, epi tou yon son moute anba laj la, epi ou tou jwenn reklamasyon poutèt sa. Laj la gen dwa pa bon nan men w. E lòt bagay nou vin pale w, nou vin pale w de lang. Ki enpòtans lang genyen? Lang vle di ke tankou se mo, anpil, yon lang ki gen anpil mo, li gen alfabè ladan l, e li gen anpil anpil règ ladan l. Men, lang lan pèmèt ke moun a moun konvèse. Tankou m gen dwa, tankou Ayiti la, nou pale kreyòl, nou pale fransè. Men kreyòl la, tankou, bon, kreyòl la se lang matènèl nou li ye, ki pèmèt ke nou pale youn avèk lòt. Dèske w ap travèse nan lòt peyi, e ou konn jwenn de moun k ap tradui pou ou, k ap pran lang ou a, lang ou pale a, k ap tradui l nan yon lòt lang. Men si w pale, li 4 fwa pi bon. E m ap di nou ki enpòtans lang espanyòl la genyen, paske se li menm nou anseye. Lang espanyòl la, m kwè gen apeprè 18 peyi ki pale l, e ki pale l. E 18 peyi sa yo, yo gen dwa gen yon aksan ki diferan, men tout se espanyòl. Pa okipe pèsòn moun k ap vin di nou, non, e Repiblik Dominikèn pa pale espanyòl, se castellano, m p ap aprann li, non, pa panse l konsa. Depi w pale espanyòl, li gen dwa difisil tankou pou jwenn menm sa w ap di an Repiblik Dominikèn yo, an Espay, men sa pa vle di ke w p ap konprann moun nan lè l pale. Sitou si w etidye, ou gen dwa ap konprann moun nan pi plis. Paske lè w etidye, w ap jwenn anpil vokabilè, yo gen yon vokabilè yo gen dwa pa itilize l an Repiblik Dominikèn, epi yo itilize l an Espay. Konsa yo gen dwa itilize l o Meksik. Konsa yo gen dwa itilize yon lòt vokabilè Chili. Se tout sa ki genyen. Ebyen m ap di w ke li enpòtan anpil pou w aprann. Pa okipe pèsòn moun k ap di w konsa ke non, e poutèt ou rasis, ou pa renmen Repiblik Dominikèn pou di konsa ke ou p ap aprann espanyòl. Non, pa okipe pèsòn moun k ap di sa. Paske nou gen anpil atis k ap viv an Repiblik Dominikèn, sitou lè peyi a cho. E nou gen anpil moun ki soti lòt bò ki pase an Repiblik Dominikèn. Ebyen, si w jwenn nenpòt bagay, kijan w pral fè konvèse avèk moun sa a k ap pote w la? E an Repiblik Dominikèn, se yon peyi ki kole avèk Ayiti, se vwazen Ayiti li ye. L ap enpòtan pou pale lang li. Ou konprann? Pou pale lang lan, sitou si w ap vwayaje nan peyi a, e swa si w ap vin achte tou, li enpòtan. Si w ap pase nan peyi a, li enpòtan. E si w ap vin abite nan peyi a, li enpòtan pou pale lang peyi a. Kit ou gen moun yo vini nan peyi a, yo gen 1 an, 2 zan, 3 zan, jiska 50 an, yo pa konn pale. Akoz de yon ògèy ki yo gen nan kè yo, yo pa konn pale. Lè w konn pale lang lan, pa vle di ke e ak moun ou rete pou sa. Sa pa vle di ke se paske w pale lang lan, epi tou se nye w nye patri w pou sa. Men lè w pale lang lan, li enpòtan, li pi fasil pou ou, pou w kapab konvèse ak nenpòt moun ou kapab kwaze. Avèk nenpòt moun ki pale espanyòl, ou kapab konvèse l avè l. E m ap di w ke lòt bagay ki gen ankò, lè w pale anglè, lè tankou ou ta rive Etazini, ou pa al di konsa ke paske ou jwenn yon anglè kòm ki yon moun ki gen yon aksan diferan, sa pa vle di ke ou anglè w la pa bon pou sa. Moun nan gen dwa pwononse bagay la diferan pa rapò de jan w konnen l. Depi w konprann li, sa pa vle di ke anglè w la pa bon. Menm an Ayiti nou gen, nou kapab wè sa. Pòtoprens pale yon jan, e Kap Ayisyen pale yon jan, Pòdepè pale yon jan, e chak vil yo, yo gon aksan ki vrèman ki diferan. Tout moun pale kreyòl, tout moun konprann moun, paske se yon sèl peyi li ye. Ebyen m ap di nou sa, timoun, ni nan espanyòl la, ni nan anglè a, ni nan fransè tou, ou gen dwa jwenn yon aksan ki diferan, men sa pa vle di ke pou sispann aprann. Tout w aprann plis, tout w konn plis vokabilè, chak peyi ou rive, w ap pi fasil tankou pou aprann. E lè w ap yon moun pale espanyòl la, li gon avantaj ladan l pou pale pòtigè, pou pale italyen, tankou lè w ap aprann yo. Ou konprann? Li gen avantaj sa yo ladan l. Pa sèlman vize w vè Etazini pou di se anglè pou konn pale sèlman, men tou gad nesesite w genyen, paske nou gen anpil Ayisyen ki al Chili, nou gen anpil Ayisyen ki vin an Repiblik Dominikèn, nou gen Ayisyen k al an Ajantin, tou le 3 peyi sa yo, nou gen Ayisyen k ale Brezil, e tou le 3 peyi, nou gen 3 peyi ki pale espanyòl, Brezil pale pòtigè, e pòtigè Brezil pale a, w ap wè ke si w pale espanyòl, gen anpil.